Men ou konnen nou konn kraze kay la tou lè n al fè manje a? Oh wi. Bon, m pa di w kote bagay la bèl la. Si w konn yon gason k ap bouyi diri, epi diri a sale, oubyen li boule nan men, sa, monchè. Sa konn rive w? Pa souvan, pa souvan. Men m pa ka di m pa boule yon fwa, en. Alò, fò nou di verite. Wi. Alò, menm si yon fwa li fon ti boule. Wi. Alò, byen antandi, m sonje yon lè, e madanm mwen t ap pale avè m, alò, li te di, li di, cheri, jodi a w fè manje. Ok. Pase, li t ap lave, bagay sa yo. Alò, fò m di w, e pa sèl fè manje, m lave tou. M konn ede l fè ti lave. Menm si se pa toutan, w konprann? Wi. E li te fè manje a, epi li di, Michael! E, ah, cheri, jodi a ou pa fè pwen non. E li di, sa k pase? Men fòk m di w m t ap prese, paske m ta pral sòti. Men m goute, m pa t sonje goute sèl la. Epi se lè li di, jodi a ou pa fè pwen non. M di, sa k pase? Li di, ah, jodi a, gen lè te rive nan lanmè. Epi se lè sa a. Alò, e lè sa m rann kont ke manje a gen yon ti sèl ki twò. Ok. Si w kwè pou m di sale? Wi. Ah, men li sale. Mwen, ki manje? Mwen mande l eskiz pou sa, paske kòm dabitid, li di m fè l pase kote pou l fè ti bagay ki plizoumwen. Alò, sa vle di, jodi a gen lè w te rive bò lanmè. Wi. Men si se mwen k ap di l, m t ap mande l kote lanmè a pi pre. Wi. Alò, byen antandi, bon, li pa gen may menm jan avè m. Wi. E sa fè li pa gentan poze m kesyon nòmal. Sinon, m t ap gentan di l se, men kote l pi pre, li t ap di m se la m gentan rive. Dakò? Ok, ki manje ou konn kwit pi byen? Se yon bèl kesyon wi. Alò, manje m kwit pi byen se espageti. Men ban m pale w de yon lòt manje ki pi bon toujou. Ok. Alò, se yon manje ke moun yo pa twò konnen l tou. Se sa k fè, alò, kòm nou ap fè pwomosyon pou manje lakay. Ok. Se yon manje, gen yon kote m soti. Alò, sonje m te di w nan kòmansman videyo a, mwen soti Sèk Alasous, nan yon seksyon kominal ki yon ti jan rekile. E si w pèmèt mwen, ban m di w, m se yon nèg mòn. M vin nan platon a, wi. E m pa regrèt di sa kote m pase, se nèg mòn. Gen yon manje yo rele l tchanboulich. Premye jou m tande non sa. Ah bon. Jodi a m pral aprann ou kòman w fè manje a. Ok. Yo fè l avèk mayi griye. Alò, lè mayi griye, pa sèl manje yo manje mayi griye, yo pa fè sèlman chanmchanm avèk mayi griye, men yo fè manje ak li tou. Pa egzanp, menm jan w ap fè yon chanmchanm, ou griye mayi a, ou pile l, alò fòk m di w tou, lè w pile mayi a pou fè chanmchanm lan, li pi bon ke lè w moulen l. Paske lè sa a, ou jwenn, li pi bon toujou. Alò, gou a nan bouch ou, oubyen sa yo rele savè nan lang franse a, li pi bon. Mentnan, ou griye mayi a, ou pile l, ou di mwen si ou gen moulen pou sa, ou moulen l. Men, ou redui tèt mayi a otan ke posib, pou pran plis fen ladan l. Epi, ou mete l tèt mayi a bouyi, menm jan ou t ap fè yon tchaka. Erezman, tout fanm ayisyèn konn fè tchaka. Alò, menm sa k poko konn mete bouyi a, li konn fè tchaka. Paske li pral aprann li apre videyo a. Alò, ou mete tèt mayi a bouyi, epi ou mete pwa ladan l. Nòmalman, menm jan ou t ap fè yon tchaka. Mentnan, ou met tout afè l, lè li fin kwit. Men, tande, tande, tande. Ou met tout afè l. Ou di m pwa, ou di m mayi. Ki lòt tout afè a ye? Alò, tout afè a, se engredyan yo. Tout bagay fò pou l fè manje. Tankou epis. Lè, wi, m ap vini, wi. Lè tèt mayi a fin bouyi, ou wè li prèske kwit, epi lè sa a, ou mete epis, ou mete magi. Alò, fòk m di w, gen moun ki pa manje magi. Mentnan, si w pa manje magi, ou pa bay tèt ou pwoblèm. E si ou ka ekate magi a tou, li bon paske engredyan ki ladan yo, yo anpil fwa yo moute tansyon, yo bay lòt ti maladi. Pi fò maladi ke nou genyen yo, yo vini de bouch nou. Mentnan, lè w fin met tout engredyan yo ladan li, magi, lwil, epis, lè n di epis la, gen tout sa yo ladan, tout sa w konnen ki nan epis la. Epi, Kounye a la, ou vide fen mayi a ladan. Sa yo rele chanmchanm nou konn manje a. Bon ti bagay nou konn sa. Epi ou vide ladan, ou bwase l. Tankou son mayi moulen. Ou pa bat li bat li non, ou bwase l, ou deliye l pou grenn pwa yo. Wi, pou grenn pwa yo, tèt mayi k ap bouyi a, tout fè yon sèl avèk fen mayi a. Epi ou toufe l, menm jan ou toufe yon diri, ou ap kuit, epi ou kite l fè yon bon ti tan, kenpòt 10 a 15 minit toufe la. Paske ou konnen tèt fen mayi a te deja kuit deja, li pa pwoblèm. Epi, lè w fin manje, si w te fè yon ti, si w fè yon ti sòs, ou konn deja konn fè bon ti sòs. Yon ti sòs mori, sòs vyann, nenpòt sòs ou fè a. Epi m pa kache di w, ou rale zaboka. Epi ou met manje devan w, baton chokola. Gen moun ki di w rigwaz. Epi ou manje. Bon bagay. Si w kwè m manti, al eseye pou w wè epi w a ban m. Mwen menm se premye fwa m tande manje sa. Men m ap tann moun yo tou pou yo di m èske yo abitye avèk manje sa. Kòman w di rele? Epi lòt bagay ankò, madam Tama, li rele, bon, zòn kote m soti a rele tchanpoulich. Men, gon moun siman nan videyo a ki konn bagay sa. Ou mèt si ke l pral di w kòman yo rele l bò lakay li tou. E nou ankouraje moun yo fè l. E konsa n ap konn tout non yo antanke Ayisyen, si n rive yon kote yo pale n de li pou n pa yon moun ki inyoran. Paske tout sa w pa konnen w inyoran de li. Ou inyore l, enben, non moun nan konnen bò lakay li a, l ap di non l. Epi si l konnen kòman yo fè lòt bagay toujou, li ka toujou di non. Nòmalman. N ap tann yo. Nòmalman. Dakò.